Nou salye tout moun k ap gade videyo sa. Donk nou wè vrèman ke Ayiti se yon peyi espesyal. Mesye sa, Garrincha Castil, antre parantèz, vòlè ki vòlè kòb dè santèn de jèn pou te fè yo vwayaje pou Chili e ki gen kenbe paspò yo nan men li. Mesye sa, li gen manda damne dèyè l. Li te bay anpil fo tikè. Manda sa yo, se pou fo, izaj de fo, asosyasyon malfetè, eskwo. Donk, sitwayen an bay fo tikè sa yo n ap gade la. Yo fè manda pou li. Li gen entèdiksyon de depa. Se pa yon mesye e ke lapolis pa ka jwenn. Yo ka jwenn li paske li gen kay nan peyi a. Misye se direktè kreyatif GC Media. Misye se PDG Socofom. E anndan Socofom nan, misye gen Taxi Pam. Li gen inivèsite QLH ke l kase ponyèt timoun sa yo tou. Mesye sa, li flannen jan l vle nan peyi a. M pa ka konprann kòman manda damne fè nan men dcpj. E pou mesye sa n ap gade la, gad vizaj li byen. E ke èske gen moun ki odsi de la jistis nan peyi sa? Èske moun ka vòlè jan yo vle epi mache jan yo vle, fè sa yo vle? M ap mande si se te yon ti vòlè kabrit, si se te yon ti vòlè ki t ap bwake zam sou moun anba lavil la, nan katye popilè yo. Mande èske yo pa t ap gentan anba kòd? Èske bòt lapolis pa t ap gentan sou kou yo? Kijan fè kounye an pou sitwayen sa a l ap flannen jiskaprezan e ke lapolis ki ta sipoze mare malfektè a pou fo tikè sa yo n ap gade la a, li menm avèk tout madanm ni gen manda dèyè yo, manda nan men dcpj, epi vwala ke mesye sa l ap flannen toujou. Ebyen mezanmi, si se konsa sa ye, tout moun serye te mèt chita lakay yo. Epi vagabon, sansal, vòlè te mèt pran lari mache jan yo vle. Gad figi l. Yo konn vizaj li, yo wè l, e yo gen dè enfòmasyon nan men yo. Kòman fè lapolis pa ka arete sitwayen an? Kòman fè le prezidan de la repiblik pa ka foure bouch nan sa? Kote minis jistis la? Kote DGI ki ba l patant? Kote ministè komès? Mezanmi, sa se wont wi l ye. Kounye an la, si anbasad ameriken vle annik vin pran misye la, l ap pran l wi. L ap annik pase nou lòd, n ap pran l wi mezanmi. Men, mezanmi, pwòpte figi nou tande. Enstitisyon peyi a, lave figi nou tande. Paske sa li lèd. Men misye, nou wè misye, nou konnen l, nou gen polisye. Dcpj gen polisye k ap mache avè l. L ap flannen la. Men poukisa nou pa ka arete l? Nan ki peyi m ap viv la? Kòman mezanmi? Kilè n ap resi gen yon peyi? Alò poul la, men figi l wi, nou pa wè l? Men ni wi. Poul la toujou? Nou pa janm met men. Dr. John.